Misye se yon nèg, konbyen, ki dènye fwa m arete w? Ki dènye fwa w te nan komisarya a? Mwa pase. Ou t al pakè, ki lè w lage? Menm jou a. Li pa menm rete. Ki jan w fè lage? Yo te wè l inosan. Misye, spesyalite misye se brakaj. Teritwa misye se ant Djoumbala e dèyè simityè Petyonvil. Tout moun k ap sot labank, Unibank, li menm avèk yon lòt, se yo 3 ki chèf de gang nan gwoup lan. Misye brake yo. Misye kase 2 kab transfè, yon Sogexpress. Misye fè yon kou Petyonvil e se pou sa m t arete l. M t al arete misye Kwadèboukè de konsè avèk brigad Kwadèboukè a. M arete misye jis Kwadèboukè. Misye brake yon moun ki pral labank, misye pran 185 mil dola sou moun nan. Se poutèt sa m t arete l. Li lage. Donk se tout yon asosyasyon malfetè. E avan yè swa m arete misye, y ap kase yon magazen. Ki jan misye rele? Ki jan w rele? Junior. Junior kisa? Non Plezi. Junior? Mon Plezi. Junior Mon Plezi. Premye fwa m t arete l, sa w te di m? Lè w te sot, ou te sot Sendomeng ak konbyen kòb? Konbyen kòb? 200 mil dola. Di pou yo tande w. 200 mil dola. Kote w pran 200 mil dola? Sendomeng m te sot ak. Ou soti Sendomeng ak 200 mil dola. 200 mil dola ayisyen. Ki apresyasyon de le fait que la justice libere on moun konsa ke w te pran avèk des preuves concrètes? Non la, la misye, bon, mwen arete l ankò, lajistis la konn sa pou l fè avè l. Paske m arete misye, sa fè nan yon mwa, m arete misye 2 fwa.